Se avè w m ap panse. Lanmou sa dwòl, cheri ou domine m tande ou pa janm panse pou n fè yon menaj doudou yeah. Yeah yeah. Se avè w m ap panse. Yo yo kouzin! Wi! Sa yo cheri? Sa pou bonnè fè? An? M ap jere afè m. Anyen serye l p ap di m non. Kounya, kouzen, nan pwogram sa w pral ye a, ou pral plen fanm wi, pa vre? Oh! Ebyen, ou pa nan syèk prezan, gason pa koze a fanm ankò non. Gason pa koze a fanm? Ou gen, èske ou gen nèg, ou jwenn nèg koze avè w? Se pa di m ap di w, tande non kouzen. Non, esplike m, si w jwenn nèg koze avè w, di mwen, m gen 3 zan la depi m pa janm di yon fanm je t'aime. 3 zan? 3 zan. Jesus is Lord! Talè de sa kouzen. M gon ti mennaj wi. Jan m wè solèy la cho la, bon, m p ap ret la ankò non. M pral desann kay kouzen m nan la. M pral met nan bòl. Paske fèt fini, kouzen m vini, m di l pote yon manje mwen, l pa pote l. O bagay Matisan. Wè nèg sa k rele misye k di l bagay Matisan pral cho a. Si m te jwenn misye m t ap bat li anpil wi paske m pase anyen, anyen pa fèt. M te ret tann manje a bat. Sa k gen la? Poze. Ou anfòm? Anfòm. Sa k rive menm? Nèg poze. Oh kèt, oh mon Dieu, mon Dieu. Kèt, sa m ka fè la? Toutalè mwen la mwen kote yon bèl, gade yon bèl bo, non, sa m di yon bèl bo, non, Jezi, tèlman m timid, tèlman m zuzu. Kèt, bon sa m ka fè la? Mwen petèt si m ta jwenn li la, oh mon Dieu. Oh. Alo? Oh. Talè, manti, sa pa vwa, sa pa vwa m te panse a. Sa pa vwa m te panse a. Sa m ta fè? Bon, m al fè yon ti flannen mwen pou mwen. Non, ah! Non, monchè, pa fè sa. Ban m esplike w. M ta renmen tande w. E, pandan mwen t ale nan fèt Sasou a, ou sonje? Yeah, yeah. Epi, ou konnen l, wi. Li rele Sondy. Epi tou, e, m te wè l, epi m te ap pale avèk Mitou, m te di Mitou ke mwen renmen l. Epi, kèlke semèn aprè, m vin wè l ap pase, pandan mwen kanpe, m wè l ap pase. Epi mwen rele l. M kòmanse ap pale avè l, e preche l, tou sa, mande l si l konvèti deja, bagay sa yo. Epi tou, mwen vin gen kontak li, li ban m nimewo telefòn li, sa, epi gon bon jou, m te soti, epi m te anvi tande l, epi mwen rele l nan telefòn, m di l vin kote m. E li vin kote m, epi li di m èske mwen renmen l. Bon. San al pi lwen, kouzin, m p ap ba w manti. M ta renmen yon jou ou prezante m mennaj la. Mwen menm, m gen kèk kesyon m te ka poze l. Petèt, menm a 1 pousan, 2, 3 pousan, m a wè si se yon moun ki bezwen w pou l fè yon vi, vrèman. Bon, m kwè sa, paske misye se yon moun menm jan ansanm avè m ke li ye. Li pa kòmsi nan lari an, nan stil gangster, bagay sa yo. On moun menm jan avè m li ye. Ebyen ok cheri, pa gen danje. Ebyen ok kouzen. Ebyen m swete aswè a la, jan w wè m di w la, wè ti pwogram sa m ap kraze l. Plat. Plat cheri. Ok. Respè cheri. Depi tann dat m ap rele l la m pa ka jwenn li kyèt. Kyèt pa apèl la non, pa apèl. Pa pran non, ou pa pran, ou pa pran non. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Depi m wè moun nan, depi m wè moun nan, on moun fou, m tankou shit bay de mwen, moun nan sou. Ey, ey, sa w di M ap nan grenn avèk Smokey, bon la m ap ouvè figi w anba kalòt papa pou fè m tou ale. Men mwen cheri, men pa kouri. Yo baz. Kanpe la, kanpe la. Kòman pou pale, men men chita la. Non, m ta nèg la, monchè, bon, ban m ale tou. Non, se pou men kou la. Ou pral degaje w la. Yo, zanmi, pa manyen m, baz. Ou pral degaje, ey, ey, ou pral degaje w la ou flanbe, men flanbe. Jesus is Lord! Pa manyen m, tande papa. Bonsoir. Oh, bonsoir Neri, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? M anfòm wi. Tande sa, m wè gon kouzen. M renmen l wi. Oh. E w sezi? Non. Kòman sa? Fò m sezi. Ou renmen l? Wi, m renmen l. Talè, Neyou. Tou dènyèman la, ou vin prezante nou mennaj. Kot mennaj ou a? Ah, mennaj mwen an la wi, l ap ban m pwoblèm. Oh, mennaj ou a la, l ap ba w pwoblèm. Epi ou vin dèyè nimewo kouzen m nan. Pa vre? Jan m wè nou ye nan lari a la, kounye a ti kouzen m nan pral lage nou nan men l. Oh, si m renmen l. Sèlman Neyou, m ap ba w nimewo kouzen m nan. Atansyon sèlman. Sa k ap gen? Sa k ap gen? Sa k ap gen? An fè rapid ban m nimewo a pase m ap pase fè rapid, fè rapid. Bon m mete l pou ou non sè a. M mete non an pou ou aprè make Bonèl. Ok mèsi cheri. Bon moun wi. Ok m ap veye zo avè l tou. Ok. M ap tiye nou youn pou li. Eke sou Facebook la la pou m jwenn yon gason m pa ka jwenn. Fwa sa la, m pral eseye nimewo sa la pou m wè èske m pap tonbe egzakteman sou yon gason. Paske oh! Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm pitit. Apre sa, sa k regle menm? Nou la, on bat pa kè m ap fè la. E vre? Sa w konnen m vin di w la menm? Kisa cheri? M te wè w te avèk yon mesye. E kouzen w oubyen frè w? Kouzen m wi. Li pa mal non. Gade yon tenten! Kòman sa? Kisa? E voye yo voye nou? Ki radò? Oh oh! Ok ok, fin pale. M renmen l. Kisa? Mwen renmen l. Kounya, sa nou ye menm? Kisa? Ou fin dèyè nimewo telefòn kouzen m nan? Yo do di nou kouzen m nan gen antrepriz. L ap travay, li gen machin. Kòman sa? Ok, sa, m ap ba w nimewo. M ap ba ou. Kounya m w ap pale? Silvouplè, atansyon avè l pou mwen. Non. Men ni. Ok, mèsi. M ba ou l. Kijan l rele? M met non an wi. Ok. W ap wè bonè. Pita m ap ekri. Ok. Mèsi tande cheri. Bon, kounye a, gade yon koze, mesye. Sa k ap pran yo nan lari a la? Yo mande m nimewo kouzen m nan, m ba yo l. Men y ap jwenn avè m. E wè yo te wè m wi, m ale. Ale. Sa e pa yon gason mwen la. Yon ti bakwè. Ah bon. Gad kote, dat m pa, dat yo pa met bagay nan dèyè m mesye, gad kote l ale mesye, oh, gad kote l pa pran m Jezi, oh! E tou y ap met men sou yo. Byen gade. Non sèlman sa fin pase, mwen menm ansanm avè l, epi tou nan fèt la ankò. Te janm gon demwazèl ki bote tankou w. Bèw. Sa w t ap pale a, e verite papa. Men. M sezi bagay sa. Men ou pran nan pipirit.